Ayiti s on bon peyi, tout touris ta vle vizite l. Yon bann giyon politisyen met tèt ansanm pou yo kraze l. Menm si pitit peyi a ta vle rantre pou vin fete, Izo lanmò 100 jou Vitelòm Ti Lapli ap kidnape. Ayiti se sèl peyi, kan nèg yo bezwen vòlè lò, yo kreye yon gwo latwoublaj, simen zam nan tout geto yo. Ayiti se sèl peyi, bandi gen plis dwa ke polis, se sèl peyi ou wè manifestan yo pa ka pran lari. Ayiti se sèl peyi, depi pèp la ap manifeste, manif la poko kòmanse, katouch menm kòmanse chante. Ayiti se sèl peyi, lè yon polisye li tonbe, se kòmsi se te yon fatra, men kou bandi tonbe gen lwa. Ayiti cheri, mwen anvi rantre. Men pòt la bloke, mwen pa ka pase. Bandi yo souple, al fon ti chita ak responsab yo pou n ka libere. Ok. Alo, se kiyès? Sébastien. Bastien, kiyès sa? Non, Sébastien. Sébastien? Wi. Kiyès ou bezwen Bastien? Non, m di w Sébastien. Sébastien. Enben, e pa sa m di w la a? Non, ou te di Bastien. Kisa w te di? M te di w Sébastien. Enben, Sébastien. Wi. Enben, kiyès ou bezwen Bastien? Non! Sébastien. Kiyès ou te di? M te di w Sébastien. A m te di w mwen menm. Ou di m Bastien. Enben. Enben. Kòman? Sébastien. Wi, Sébastien. Wi, Sébastien. Ok, pou kiyès w ap mande Bastien? Non! M rele Sébastien. Non, e mwen w rele wi. Verifye nimewo a. E pa Sébastien w rele a. M pase 24 desanm san lajan. M pase 25 desanm san lajan. 31 desanm, m ap reze m ak Radyo Karayib wi. Manman! M tande nèg ap gen 10, 20 tenis papa, e pa pou mwen non. Vye grenn tenis sa la m achte l la, men kate zòn wi. M pase 24 on kote, m al pase 31 on lòt kote. Si m bay fresh avè l la 24 la Petyonvil, 31 Dèlma m pral bay swag avè l. Te m tèlman saj, menm pou God la m priye. Lè w wè m bezwen achte yon bagay m pa ka jwenn kòb la, God la fè m jwenn li. M priye, m di, Mèsi God la. Ke Bondye fè plis bagay miltipliye lakay ou toujou. God bless you God. Moun lakay mwen toujou di m, lè w ap soti, pa soti avèk de men w balanse. Mwen menm ki pral Pòtoprens, m di m pa ka mache a de men m balanse, m mache avèk yon chasè fatra, m rive sou Dèlma. Nèg yo vòlè l nan men m. 2023 a genlè pap dous non. Nan kòmansman ane a nou wè twòp bagay. Nou tande twòp koze wi. Oh! Moun lakay mwen toujou di m, lè w ap soti, pa soti avèk de men w balanse. Mwen menm ki pral Pòtoprens, m di m pa ka mache a de men m balanse, m mache avèk yon chasè fatra, m rive sou Dèlma. Nèg yo vòlè l nan men m. Toujou ap fè diskisyon avèk ou frè m. M toujou di l Izolan pi fò, li di Tidjo pi fò, m di ki Izolan ki Tidjo, m di Izolan pi fò, li di Tidjo pi fò, m di mwen menm, nenpòt kote m wè Tidjo m pa gen dwa fè foli pou li non, m di atis konsa, m di Izolan ki fò, li di Tidjo ki fò, mwen menm k ap pase sou Dèlma. M kontre a Ti Djo, m ap kouri dèyè, m di, Ti, se Djo, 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 Djo. Je m al tonbe sou frè m nan, m di, Djo, Djo, Djoana. 2023 a genlè pap dous non. Nan kòmansman ane a nou wè twòp bagay. Nou tande twòp koze wi. Oh! Ki laj ou? 8 an. Kòman w rele? Bawon. Nan ki ane w fèt? 2009. Hein? Ane 9. Hein? 2011. Ya, 2011. Nan ki ane? 11. Ok. Nan ki jou? Me. Nan me? Ki mwa? Jiyè. Enben, ou fò wi, nèg. Te m tèlman saj, menm pou God la m priye. Lè w wè m bezwen achte yon bagay, m pa ka jwenn kòb la, God la fè m jwenn li. M priye, m di, Mèsi God la. Ke Bondye fè plis bagay miltipliye lakay ou toujou. God bless you God. M pase 24 desanm san lajan. M pase 25 desanm san lajan. 31 desanm, m ap reziye m ak Radyo Karayib wi. Manman! M tande nèg ap gen 10, 20 tenis papa, e pa pou mwen non. Vye grenn tenis sa la m achte l la, men kate zòn wi. M pase 24 on kote, m al pase 31 on lòt kote. Si m bay fresh avè l la 24 la Petyonvil, 31 Dèlma m pral bay swag avè l. Alo, se kiyès? Sébastien. Bastien, kiyès sa? Non, Sébastien. Sébastien? Wi. Kiyès ou bezwen Bastien? Non, m di w Sébastien. Sébastien. Enben, e pa sa m di w la a? Non, ou te di Bastien. Kisa w te di? M te di w Sébastien. Enben, Sébastien. Wi. Enben, kiyès ou bezwen Bastien? Non! Sébastien. Kiyès ou te di? M te di w Sébastien. A m te di w mwen menm. Ou di m Bastien. Enben. Enben. Kòman? Sébastien. Wi, Sébastien. Wi, Sébastien. Ok, pou kiyès w ap mande Bastien? Non! M rele Sébastien. Non, e mwen w rele wi. Verifye nimewo a. E pa Sébastien w rele a. 2023 a genlè pap dous non. Nan kòmansman ane a nou wè twòp bagay. Nou tande twòp koze wi. Oh! Ki laj ou? 8 an. Kòman w rele? Bawon. Nan ki ane w fèt? 2009. Hein? Ane 9. Hein? 2011. Ya 2011. Nan ki ane? 11. Ok. Nan ki jou? Me. Nan me? Ki mwa? Jiyè. Enben, ou fò wi nèg. Ayiti s on bon peyi tout touris ta vle vizite l. Yon bann giyon politisyen met tèt ansanm pou yo kraze l. Menm si pitit peyi a ta vle rantre pou vin fete, Izo lanmò 100 jou Vitelòm Ti Lapli ap kidnape. Ayiti se sèl peyi kan nèg yo bezwen vòlè lò, yo kreye yon gwo latwoublaj, simen zam nan tout geto yo. Ayiti se sèl peyi bandi gen plis dwa ke polis. Se sèl peyi ou wè manifestan yo pa ka pran lari. Ayiti se sèl peyi depi pèp la ap manifeste, manif la poko kòmanse, katouch menm kòmanse chante. Ayiti se sèl peyi lè yon polisye li tonbe, se kòmsi se te yon fatra, men kou bandi tonbe gen lwa. Ayiti cheri, mwen anvi rantre, men pòt la bloke, mwen pa ka pase. Bandi yo souple, al fon ti chita ak responsab yo pou n ka.